Bonjou mezanmi e nou tout ki Bondye papa m renmen anpil se pou Bondye beni nou tout se pou sentespri se pou li vin nan moman sa a klere konprensyon nou konprensyon nou chak konprensyon nou epi tou konprensyon pa m paske san nou genyen bon konprann Se enposib nou sèvi Bondye. San direksyon Sentespri, se enposib nou konnen ki sa ki Bondye vle nou vin fè e ki jan nou kapab mete l an pratik. E moun ki gentan sòti nan Bondye, moun ki te, moun ki fè yon alyans, ki gen yon kontra, yon maryaj avèk Bondye, yo toujou priyorite ekstrèmeman, yo priyorite maryaj sa a, kontra sa a. E se sa k ap rive jodi a nan tout Legliz Inivèsal, paske jodi a se jou Sentsèn. N ap selebre Sentsèn. Men, mwen vle, anvan m pale sou Sentsèn, ban m di yon bagay, m vle fè yon onksyon sou tèt pa m. Eskize m. Gras a Dye. Dakò, Bondye Papa. Se sa. Gade byen, mezanmi. Tout zanmi m yo, Sentsèn, se pa, ban m di, se pa yon seremoni kanmenm, ban m di, ke, pa egzanp, se pa yon bagay ki enplike zafè relijyon. Non, men Sentsèn ki Jezi Kris te mande nou fè, se egzakteman pou nou pa bliye, pou nou pa bliye sa ki li te fè an favè nou nan sou kwa sou bwa Kalvè. Paske malerezman, sa rive anpil anpil, pa egzanp, espesyalman lè yon moun vin resevwa benediksyon materyèl, favè ki soti nan Bondye, materyèlman, e apre yon sèten tan, nòmalman, gen moun yo, ban m di, yo bliye sa ki pi konsekan, ke se bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Jezi ki te kreye Sentsèn, seremoni Sentsèn, li Sentsèn ki senbolize, ki reprezante mò e rezireksyon Senyè Jezi Kris, li reprezante tou yon maryaj, yon kontra. E maryaj nou, li senbolize kontra nou, kontra Bondye avèk tout lèzòm. Nan tan lontan, jis pou nou gen yon ti nosyon, nan tan lontan, lè de moun yo t ap fè yon kontra, yo t ap mete tèt yo dakò youn ak lòt, yo t ap kenbe yon bèt, e li t ap kraze, li t ap pati, li t ap koupe bèt sa a an de. E de moun ki te vle fè yon kontra, konprann sou sa, yo te bezwen pase nan mitan bèt yo te koupe l an de. Bondye te fè konsa avèk Abraram. E Bondye li menm, li te mache nan mitan bèt Abraram te koupe l. Sa a vle di konsa ke youn t ap fè yon kontra avèk lòt. Se kòmsi youn di lòt la konsa, si mwen pa akonpli sa ki m te di ou, si m pa kenbe pawòl mwen vre devan ou, èske w konprann sa m ap di w? Se kòmsi youn di lòt la konsa, si mwen pa akonpli kontra mwen, si m pa kenbe pawòl mwen vre, ou kapab fè sou lavi mwen ak lavi mwen menm jan nou te fè avèk bèt sa a. E Bondye te fè yon kontra avèk Abraram egzakteman konsa, konsa. Se kòmsi Bondye te di Abraram konsa, si mwen pa akonpli sa m te di w. Si mwen pa akonpli sa m te di w, ou gen dwa fè sela avèk mwen tankou ou te fè avèk bèt sa yo. Se sa. Sa a se lide, se reprezantasyon Sentsèn konsa tou. Konprann? Paske li senbolize yon alyans, yon maryaj, yon maryaj reyèl ant nou ak Bondye. Se poutèt sa a, Senyè Jezi Kris nan jou Jida Iskaryòt te trayi l, li ekri ki Jezi te kenbe ti kras pen e li te pataje bay tout disip li yo. E Jezi te di konsa tou, Li te di, Sa se kò m, se pou nou li ye, se pou nou fè sa pou nou ka chonje mwen, sètadi, Jezi, lè li fin di Bondye mèsi, li kase l, epi li di, sa se kò m, se pou nou li ye, se pou nou fè sa pou nou ka chonje kontra nou genyen avèk mwen. Sa se enteresan, pa vre? Lè sa a, lè nou patisipe Sentsèn, se pa yon bagay kanmenm pou nou kraze yon ti kras pen e nou bwè yon ti gout ji rezen. Men gen yon siyifikasyon ekstraòdinè. Gen yon siyifikasyon ekstraòdinè, i fò anpil. Mwen menm, ban m di toujou m t ap tande yon listwa plizyè misyonè nan kontinan afriken ke yo t ap anonse bon nouvèl bay lòt moun, e nan yon sèten okazyon, youn nan misyonè yo, li te vle yon ti gout jis rezen, men li pa t genyen. Li te genyen yon ti kras pen pou li fè sentsèn nan mitan moun ki pòv. E li pa t genyen ji rezen pou senbolize san Senyè Jezi Kris. Kisa li te fè? Li te kenbe yon ti gout nan dlo larivyè. E yo te vide nan ti kèps tout moun te genyen, yo te itilize yon dlo. Men lè yo t ap bwè dlo yo te mete nan ti kèps, li te vin yon ji rezen, yon mirak te rive. Sa te rive nan tan lontan. Sa se yon listwa reyèl. Paske Sentsèn, mezanmi, senbolize yon maryaj, yon kontra nou avèk Bondye. Paske Jezi te mouri nan plas nou. Lè sa a, nan Sentsèn, Jezi vle di nou konsa, gade byen, si mwen menm, si mwen pa akonpli pawòl mwen nan kontra m te fè avè w, si mwen pa fè sa ki m te di w m ta pral fè, ou kapab fè avèk lavi mwen. Nan menm jan, nan menm jan ou m te soufri nan tan lontan. Sa vle di, paske Jezi li gen pou kenbe pawòl li vre. Mezanmi, mwen reyalize ke maryaj nou fizikman se konsa tou. Yon maryaj se yon bagay ki sen anpil, maryaj nou sou latè. Yon maryaj, kontra ant gason ak madanm pa l, se yon bagay sen anpil. Li tèlman sen ke chak moun, chak moun, chak koup ki moute nan syèl, sou lotèl pou yo marye, Bondye nan mitan yo. Menm si yo di yo pa kwè nan Bondye, si yo fè yon kontra youn ak lòt nan maryaj sou lotèl, Bondye desann pou li vin temwen kontra koup sa a fè. Paske sa a se yon kontra ki Bondye menm te kreye prensip kontra sa a. Se Bondye ki te kreye enstitisyon ki rele maryaj. Li se enstitisyon ki pi sen ki genyen sou latè. Se maryaj. E poukisa? Se paske nan maryaj, se nan maryaj ki soti yon kontra avèk Bondye. Se prensip maryaj. Èske ou konprann sa m ap di w, mezanmi? Tout limanite te agrandi, te agrandi, te soti nan kiyès? Nan Adan e Èv. Se sa. Tout, nou tout te sòti nan Adan e Èv. Sètadi, si nan kòmansman tout bagay, nan kòmansman limanite, te genyen yon onè nan maryaj, nan premye koup, si tout èt imen te kòmanse obeyi pawòl Bondye a konsènan maryaj, mond lan ta pral yon lòt mond. Men se egzakteman okontrè. Sètadi, tout wayòm te vin fèt, tout moun te kòmanse fèt tou, e youn te kòmanse touye lòt la, e nou vin pi mal, pi rèd pase zannimo, pase bèt. Lè sa a, Jezi, nan Sent Senn, li te kreye, li te moutre nou sou kouman fanmi se pi sen. Konprann sou sa. E li vle anseye nou kisa ki vle di fanmi ki sòti nan Bondye. Depi Sent Senn, Senyè Jezi Kris te anseye nou ki se sang epi tou kò Senyè Jezi Kris. Nan prensip sa a, fanmi Bondye fèt ki se wayòm Bondye sou latè. Evidentman ke anpil moun yo patisipe Sent Senn, kanmenm, yo meprize l. Jida Iskaryòt, pa egzanp, li te patisipe Sent Senn. Li te patisipe Sent Senn. Men, Jida Iskaryòt, li pa t antre nan legliz espirityèl ki sòti nan Senyè Jezi Kris. Nan menm jan, gen anpil moun nan toupatou yo patisipe Sent Senn kòm yon obligasyon, kòm yon abitid, yon koutim ki pa gen okenn sans. Paske pa fè sans devan Bondye si nou pa delivre tèt nou nèt nan men pa l. E nan menm jan, moun k ap patisipe Sent Senn kanmenm pa gen valè daprè je Bondye. Men Sent Senn, lè ou vle patisipe Sent Senn, Apot Pòl, li te anseye nou nan Premye Korent, li te di konsa, fòk nou evalye pwòp tèt pa ou anvan ou manje ti kras pen e ou bwè gode ak diven ki reprezante sang Senyè Jezi Kris. Sètadi, fòk ou evalye tèt ou menm. Anvan ou patisipe Sent Senn, fòk ou evalye pwòp tèt pa ou pou ou gade si ou gen kondisyon pou ou fè kontra sa avèk Bondye. Èske ou yon moun fidèl devan Bondye? E se pa fidelite, se pa parapò ofrann ak ladim senpleman, men se sitou parapò kominyon ou avèk fidelite devan li, devan Bondye. Pa egzanp, ou patisipe Sent Senn, nou tout patisipe Sent Senn. Men, kijan nou vin konpòte apre Sent Senn? Kiyès ki lavi nou ye anvan Sent Senn? Lè sa a, se poutèt sa a, apot Pòl li te di pou chak moun vin evalye pwòp tèt pa l. Li te di, paske fòk nou evalye pwòp tèt pa nou. E pou nou evalye pwòp tèt pa nou, fòk nou fè konsa pou nou gade si nou patisipe Sent Senn konsyantman, si nou vin aji oswa pran yon, mennen yon lavi san repwòch devan Bondye, si nou fidèl devan Senyè Jezi Kris, nan menm jan li fidèl devan nou. Lè sa a, sa a, se sa ki atire atansyon nou nan Sent Senn. Se petèt sa a Senyè Jezi Kris te di. Li te di egzakteman konsa. Li te di, Sa a se kò pa m. Sa a se kò m. Se pou nou li ye, se pou nou fè sa pou nou ka chonje mwen. Konsa tou, apre yo fin manje, li pran gode diven an, li di yo, Gode sa a se nouvo kontra. Li ekri. Li pran gode diven an, li di yo, Gode sa a se nouvo kontra Bondye fè avè nou nan san mwen. Nou genyen Ansyen Testaman e nou genyen Testaman Nouvo. Nan Ansyen Testaman, Yo t ap touye bèt, yo t ap sakrifye bèt ki t ap senbolize Jezi Kris ki t ap pral vini nan Testaman Nouvo. Lè sa a, reskonsabilite nou, lafwa nou, mande nou sejousi, blije nou fè sejousi plis pase nan tan lontan. Nan tan lontan, pa egzanp, t ap enplike lavi moun lè yo t ap fè yon kontra avèk Bondye nan Ansyen Testaman, lè yo t ap fè yon kontra youn ak lòt, moun ki derefize kenbe pawòl li vre, konprann devan kontra li te fè avèk lòt moun, li te bezwen pèdi lavi pa l akòz kontra li te fè nan tan lontan. Men, sejousi, se menm bagay parapò Senyè Jezi Kris. Fòk ou evalye, men nan sans espirityèl, evidentman, men fòk ou evalye pwòp tèt pa w anvan ou patisipe Sentsèn. Si ou fè adiltè, si ou nan bay manti, si ou fè peche, kèlkeswa peche, ou potko mete tèt ou nan kondisyon pou sèvi Bondye. Sof si apre ou evalye pwòp tèt pa w, anvan Sentsèn, ou mande Bondye padon e ou deside sispann viv dapre peche. Konprann lè w, sof si ou repanti, si ou sispann fè peche. Lè sa a deja wi. Si ou deside sispann fè peche, ou gen dwa patisipe Sentsèn. Men Sentsèn, ban m di, li blije nou vin panse ke, ban m di, gen yon pwomès ki sòti nan Bondye. Lè li pale konsa sou Testaman Nouvo, gen yon pwomès. Ke yon kontra, ke si Bondye pa akonpli sa li te pwomèt fè sou nou atravè Senyè Jezi Kris, lè sa a, nou ta pral gen dwa fè avèk li sa ki Jezi te sibi pandan li te la sou latè. Lè sa a, Sentsèn, se pa yon bagay kanmenm, se yon bagay oserye, se pa senpleman pou manje yon ti kras pen e bwè yon ti gode diven, men se yon bagay plis pase tout bagay sa yo, paske enplike kominyon ou avèk Bondye. Paske Bondye se fidèl, li kenbe pawòl li vre. Men li egzije nou vin fidèl devan li tou. Gras a Dye. Bon, m te deja fè onksyon sou tèt pa m avèk lwil. E pa bliye, paske nan jou 24 mwa me, n ap genyen jou Lapannkòt. E n ap sonje tout moun, n ap remake w, paske tout moun kapab patisipe nan kanpay sa a nan lafwa, pou tout moun vin resevwa batèm nan Sentespri. Se yon dwa ou genyen si ou delivre tèt ou nèt nan men Bondye, dakò? Ou gen dwa resevwa Sentespri a. Si ou viv dapre sa ki ekri nan Labib, si kontra ou avèk Bondye se yon kontra reyèl, lè sa a, mezanmi, ou ka gen lasirans, ou gen dwa pou ou mande Bondye, pou ou mande Bondye batèm avèk, pou li vin batize w nan Sentespri. E se sa ke n ap fè nan jou 24 mwa me, jou Lapannkòt. Lè sa a, nou tout, tout moun, kit moun ki sòti nan legliz nouvèl sa a, ou moun ki pa sòti nan legliz nouvèl sa a, tout moun, tout moun, tout moun mèt patisipe, moun ki sòti nan lòt gwoup relijye, si ou vle patisipe ansanm avèk nou, santi alèz, ou kapab vini nan legliz pou ou kenbe, ban m di, ti boutèy avèk lwil pou ou fè onksyon sou tèt ou. Nou genyen nan legliz nouvèl sa a, e ou kapab patisipe nan legliz pa w, dakò? M ap fini la, nan yon ti tan n ap fè sèvis 9 è edmi nan Tanp Salomon. Se pou Bondye beni nou tout, e jiska demen nan non de Jezi. Amèn.